On lòt vi, on lòt vi, papa. Oh. Zanmi baz. Ou menm wi zanmi. Aksyon ou verite? Verite. Kòman nou pa vle fè aksyon nou menm? Kòman nou Pa renmen m pa dakò, talè w di ak verite. M pa dakò. M pa dakò non. Ou pa ka koken konsa non menm. Moun nan pa di sa l vle. Egzakteman, e aksyon ou verite. Cho! E aksyon ou verite li ye, ou pa ka di pa dakò. E nèg yo l ap defann li. E li menm, li cho. E tak tak sa li menm, tak tak de lane. Depi kilè w twonpe mennaj ou? Bon, sa poko janm fèt yon jou. Ah, bay manti frè. Ebyen l twonpe l ankò. Kòman avè l? Ebyen sa w gen ankò? Ebyen sa w gen ankò? Ok, ok, ban m jwe kounya, ban m jwe kounya. Talè. Bwa kale. Ah. Ok, ann koupe m ap pran sa an gwo plan. Vin koupe m mwen. Sa l ap pi bon vre wi. Men m ap pran li an gwo plan. Jwèt sa bèl, ti pati sa bèl anpil. Sèn sa bèl anpil. Mete kamera. Non, sèn sa bèl vre wi. Sèn sa bèl anpil. Men li wi, ou kreye bagay nan tèt ou. Se pa moun non ye, se pèsonaj w ap vann non w kreye. W ap tande? Se pa moun, se pa moun sa w ap vann non kreye. E tòk m ap ba yo tou. N ap byen frape la. N ap byen pase la. E li pou vire l pou l tonbe sou mwen. Talè, talè, m ap jere sa. Li fè cho mezanmi. M ap jere sa. Limyè yo. Li pa fè cho. Bay moun yo, bay moun yo, bay moun yo 2 minit van non. Bay moun yo 2 minit van. Tonbe sou mwen. Li te fè ti tonbe sou mwen. Li pa fè cho.